Mami. Tay. Wi cheri a. Chita la mami. Ok cheri. Mami, ou gon bagay w ap kache. Oh Tay, kote w jwenn a pawòl sa a? Ou gen yon bagay w ap kache m. Non, m p ap kache w anyen cheri. Paske mwen mande pou papa m, ou di papa m pa rete lakay sa ankò. Epi ou pa janm di m poukisa. Avayè ankò. Mwen wè w ap goumen ak Faby, men ou pa janm di m poukisa. Mami, èske m ka goumen avèk zanmi m yo san rezon? Cheri, m tande tout sa w di m yo. Dakò? Men ou pa dwe goumen avèk zanmi w yo san rezon. Gen de bagay ou p ap janm ka konprann paske ou piti toujou. Ah, ok. E ou menm, pouki m wè w ap goumen ak Faby? Kisa Faby fè w w ap goumen avè l? Non bebe, m pa t ap goumen a Faby cheri, ou konnen manmi w pa moun pou sa. M te di w deja se yon kokoye nou t al dèyè anba. Ou konn Faby renmen griyen dan, ou pa konprann mwen? Se jwe nou t ap jwe, li menm tou li t ap al dèyè kokoye a, e jwe nou t ap jwe bebe. Pa mete sa nan tèt ou di manmi w ap goumen tande cheri. Ou konnen manmi w pa moun pou sa bebe. Pa panse avèk bagay konsa cheri. Manmi w ap goumen. Ou panse m ta pral goumen nan lari lè zanmi m yo wè m pou yo ta pral di oh men manman Tay ap goumen hein fè kè w kontan bebe manmi w pa t ap goumen cheri. Ok manmi, mwen gen m bay lè la. Ebyen dakò, pa mize non bebe. Dakò. Fè bizou pou manmi. Mwa. Ale non cheri, pa rete. Hey gade zen mesye. Pitit la tèlman ap mande m koze. M vrèman sezi. Men m pa ka al esplike yon bagay konsa, timoun li ye. M pa ka al di yon bagay konsa. Malgre nèg la fè m sa l fè m nan vre, m pa nan cheri, ki cheri m te ye ankò? Malgre l fè sa, m p ap ka esplike l sa. M p ap ka di l. Pito se li menm ki jwenn avè l, li esplike l sa k pase a. E m konnen li p ap janm di l. Ouff gade koze mezanmi. Mezanmi tèt chaje gade koze pitit la fouye mandem koze mandem koze pawòl granmoun wi se pa bagay timoun menm li dim la non te sa yo la lèm fini ma etire ay papa. Mesye, kòm Maya te di m li te met misye deyò, ban m rele l pou m konn kote l ye. Kòm m gen pa itil lakay la, m ap tou flanke l deyò pou m met Bwanò nan kay la. Ban m rele. Alo. Kòman w ye? M bezwen wè w wi pou nou ka pale. An, kibò w ye la menm? An, ok, m ap vin kote w. An, ebyen ok, ok, ok. Ya. Ou mèt vin jwenn mwen tou pre kote m avè w te rankontre deja, tande. Ebyen ok, m ap vini. Dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm cheri, ok? Ok. Bon ou konnen cheri a bon tout bagay anfòm wi la ou konnen. M ap viv kanmenm. M tande fi a mete w deyò, ki bò w ye menm, sa w regle menm? Bon cheri a, jan w tande bagay yo a se konsa yo ye vrèman. Bon li mete w deyò, poukisa w pa chèche wè m? M kwè m te pale ansanm avè w deja. Wi cheri a, m konn bagay yo se vre. An palan de sa cheri a, ou genlè renmen ti pye mango a paske chak fwa se la nou toujou rankontre cheri. Non sa se ou menm ki renmen l paske se ou ki ban m randevou la. Ah ok cheri, paske m konnen ou renmen mango. Tèt chaje cheri. Sa vle di cheri men kòman bagay yo ye bon. M pat janm konnen si se konsa bagay yo ta vin devni pou jodi a la ou konprann cheri a. Sa vle di bon malgre ou renmen m se vre m renmen w se vre men m kapab di w la m gen plizyè jou la m pa wè pitit mwen. Poukisa w pa tounen al lakay la cheri? Sa w ap fè nan lari an? Ki bò w dòmi? Cheri, kite m esplike w cheri a, kite m esplike w cheri a, ou konprann? Sa vle di Faby, Malgre ou renmen m se vre, m renmen w se vre. Men si m te janm konnen se konsa sa t ap devni jodi a la, nou pa t ap fè l konsa cheri a. Di m non, ou manje? Bon, m pran ti bagay kanmenm. Oh Bondye. Sa vle di ou konnen, m pa lakay mwen, m pa ka wè pitit mwen. Sa vle di m pa t panse ke se konsa bagay la t ap devni jodi a la, pou m ka fè plizyè jou deyò, m pa wè pitit mwen, m pa dòmi lakay mwen. E ou konn jan bagay yo ye deja cheri. Cheri, m ap resevwa w lakay la, m ap met voryen an deyò, epi m ap pran w mwen menm. Wi cheri, se yon bèl bagay l ap ye vre. Men si nou te konnen, nou t ap fè plis atansyon. Gade pou wè kòman yo bare nou nan la. M konprann, men nou fè atansyon. Men cheri a, ban m di w cheri a, se nan lari m ye cheri a, kòman w pral resevwa m la cheri a, m pa gen anyen. Tout bagay mwen rete lakay mwen, m pa posede anyen. Pa pwoblèm, moun pa t fèt tou genyen cheri. Branò, se renmen m renmen w. Menm ke w wè madanm ou ap fè tout sa l ap fè yo, men m ap toujou renmen w. Ok cheri a, m konnen bebe, m konnen. Men n ap chache lòt fason pou nou jere bagay yo cheri a, ou konprann? Pou pa gen danje nan yo, paske bagay sa yo gen danje nan yo cheri. Mwen konnen yo gen danje, se vre. Men poukisa w pa ka konprann mwen? Li mete w deyò, li ba w prale. Oh, e pa papi m a Fabi? Tay, kòman w ye gason m nan? Tay, kòman w ye menm gason m nan? Anfòm Tay? Bonswa Fabi. Bonswa Tay, kòman w ye? M byen wi. Tay, w anfòm pitit mwen, w anfòm? M t anvi wè w wi Tay. Ebyen bon, m deplase wi. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok dakò. Ok. Pitit mwen an, vini m fè ti pale avè w pitit gason m nan. M t anvi wè w anpil wi gason m nan. Vini fè ti pale tande. Kòman w ye gason m nan? M byen wi. W anfòm Tay? Wi. Ok. E pa manman m di ou kite kay la? Tay, se pa kite m kite kay la non Tay. Mwen pa kite kay la Tay. Ou konnen mwen renmen w anpil Tay. M pap abandone w. Ou konprann? Nòmalman, manman w ap toujou remèt lopital. Sa vle di mwen kite kay la pou de twa jou, m al travay lwen. Ou konprann mwen? Se sa k koz m poko retounen. Ou tande? Men mwen gen retounen trè, mwen gen pou m retounen trè byento Tay. Ou tande? M pap kite kay la Tay. Ou konnen mwen renmen w anpil gason m nan. Bon Tay, m gon ti kòb la m ap ba ou pou w ka bay manman w achte bagay pou ou tande. Pou l achte rad pou ou, pou l ka fè konpè a, pou w ka manje lakay la tande gason m nan. Ou tande? De tout fason Tay, mèt pran ti monnen sa. Bay manman w pou l ka achte bagay pou ou tande. De tout fason, m ap chèche wè w pou nou ka fè yon sòti, pou nou ka jwenn plis tan pou nou pale tande. Paske m pa kwè si m t ap kwaze avè w, dakò cheri a? Dakò gason m nan. Ok. Met kòb la la tande. Ok. Ok Tay. An tou ale Tay. M kontan wè w gason m nan. Dakò Tay. Ok. M p ap abandone w tande Tay. Ok. Ale tande Tay. Ok. Banm fon chita la. Men Tay poko janm vini, m gentan fin penyen, gade koze. M oblije fè tèt mwen konsa, pa vire tounen. Banm chache yon kote m chita mwen. Woy Jezi. Banm wè si m ka jwenn ti jwèt nan telefòn sa la. Wouyy. Rete trankil pou mwen telefòn. M pa nan pale ak pèsòn moun la, jwe m ap jwe jwe m. Kite m an repo mwen. Bon, tann dat pitit sa sòti la, li poko janm vini isi. Oh, Tay. Kote w ye tann dat sa? Mwen achte yon reflè klè. Ou t al achte yon reflè, wi, kote reflè la? E pa li nan pòch ou pote l? Tèt chaje, chita non, pran chèz la chita non, chita non, pran ti van. Pran chèz la laba. Li pote reflè la nan pòch li, gade yon ti pitit mesye. E poukisa e nan pòch ou pote l la? Yo pa t wè sa w sot achte a, e menm pran l non. Ou pa ka di se pou mwen w te pote sa. Hein? Manman, m te wè Fabi m ak Fabi ap ban nan lari a wi. Sa w di m la Tay? Wi manmi, lè Fabi wè m lan li tou ale wi. Ah, se vre Tay. Sa w di m la Tay? Ah, genlè e salye li t ap salye papi w, ou pa konprann? Li wè. Salye? Oh, wi. Manmi, èske li gen dwa y ap bo papi m konsa nan lari a? M pa asepte sa non, m pa asepte, se zanmi nou ye. Non Tay, ou pa bezwen pale pou sa, ou pa bezwen fache, ou tande? Ou konnen Fabi se zanmi nou li ye. Depi l wè papi w nan lari, se nòmal pou l salye l. Dakò? Ou pa bezwen pran sa pou anyen cheri, se pa anyen ki genyen. Se salye l ap salye papi w. Genlè w jalou. Hein? Ou pa bezwen fè jalouzi cheri, e salye l ap salye papi w. Ou konnen se zanmi nou l ye. Dakò? Men papi m te ban m ti kòb la wi. An li te ba w kòb? Wi. Ah, ebyen ok. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Ou mèt mete l andedan. Mete l anba soulye andedan. Dakò cheri? Li jalou. Tèt chaje. Vini non. Vini non. M pran l, m pran l nèt wi, pa gen deba sou sa. Nou pran l nèt bouzen, vini, vin jwenn mwen. Faby, Faby, Faby. Kiyès ou panse w ye Faby? Kounye a l tèlman santi l byen nan relasyon an, l ap mache, l ap bo bwa nan nan lari, l ap fè womans li nan lari, l ap karese nan lari. Kiyès Faby panse l ye? Han! Faby, m pa vle n ap kontre. M pa konn ki bò pou ta ye pou m pa ta jwenn ou. Ou mèt antre anba tè, fòk m avè w ta kontre. Antoulèka, avan nou vin ènmi, se zanmi nou te ye. M konn tout kote m ka jwenn ou cheri. Ou mèt ale a Zouboutou, w ale lakay Lisifè, fòk mwen jwenn ou. Maya, pase an aksyon. Faby antre nan relasyon m pou l kraze relasyon m eta sa, epi l santi l alèz. Mwen menm, on pitit nan bra m, kounye a se nan lari pou Kendel jwenn a papa l pou l ap ba l ti kòb. Ok, pran plezi w Faby mari w pou ou. Relasyon Maya menm, mete Branò deyò pou m wè kisa l ap fè. Si l pa ka pou mwen, li p ap ka pou li e si l pa ka pou li, fòk li pou mwen. Branò se nèg mwen li ye. Mete Branò deyò, wi m konsyan m mete l deyò. E si m vle pou l retounen nan kay la, fòk li retounen nan kay la. Faby pa ka ban m presyon. Sa k te Faby a? Hey! E de menm si m ta di m pa vle Branò ankò, m mete l deyò, m ba l libète. Kite l pran plezi l a Faby. E menm si m renmen Maya, m ta di m pa bezwen Branò, jan m mete l deyò a la l gentan wè m pa bezwen l ankò. Men Faby ou gen avè m. Branò mèt ta jan l ye l ye, ou gen avè m. Mwen menm, gade m ap bay bouda m de tap pou m konnen kiyès moun ki Faby a. Kite m pran lari a, e m al chanje m avan. Mwen menm pou Faby panse l ka vin jwe jwèt sa avè m, se pa vre. Sa p ap pase konsa. Faby, m p ap ba w genyen. Kote w, pa pè chay. Mwen menm ansanm avè w nou pa ka mache kite lòt. Wè ou menm, viktwa se pou mwen menm ansanm avè w pou l ye. Viktwa pa ka pou Faby. Pou mwen menm ansanm avè w pou viktwa ye, dakò? Ann ale. Kote la? Se zanmi m ye, m pa ka kite w dèyè. Waw mache m bouke mesye. Shit! Depi se kote m a Faby sa konn pase nou konn chita nou pale pase tout la. Gade tann dat map mache la m paka jwenn rat la mesye m paka kenbe l vre! Waw! Ou kwè Faby ta vin genyen nan batay sa la vre? Ou kwè mwen m ta vin tounen bandi pou Faby aktè sou mwen? Non, m pap kapab. Non. Ban mwen, kote m gen m poko pase la? Ok. Ban mwen ranje kò m.